Tout vil la watch ya. Yo, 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 yo. Top Adler, man. Bigo Productions, n ap refè l ankò. Sa medam sa yo ap fè la? Brase ap brase. E blòdè sa yo poste la? Brase ap brase. E timoun sa yo? Brase ap brase. Atis peyi a. N ap pale avèk yo. Fòk nou brase lari. Vè midi vant mwen pral danse, m pa ka nan ranse, m oblije ap panse, paske m gen ti frè pou mwen bay manje. Se vre, mwen plede depoze CV, yo pa janm rele m kounye m koupe cheve. Ti blòdè, m dòmi ta e mwen leve bonè, m nan mizè, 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 mizè. Fòk nou brase lari a, brase lavi a. Bonswa, e zanmi Amani de Chile, e show lari a 10 10 ankò, e nou la aprè midi a, on fason pou kapab genyen yon ide e kòman e jenès la li menm espesyalman l ap evolye nan e peyi Chili. Pa bliye e objektif e show sa li fèt nan e yon sousi pou kapab genyen yon ide enpe plis de e kominote ayisyèn nan, pi presizeman k ap evolye nan e peyi Chili. Jodi a e nou nan lari an, e nou la a, e n ap pral wè e kòman nou kapab e dekouvri e yon zanmi e oubyen e yon konfrè kèlkonk, kèlkeswa moun nou kwaze a la jodi an, nou pral wè kòman nou kapab e fè yon ti pale e avèk li e pou l kapab ba nou enpresyon l. Dabò, e nou konnen e kovid 19 lan k ap fè raj e espesyalman e dan lemond, e byen ke n konnen nou gen anpil Ayisyen nan lakou Chili, jodi a nou ta renmen kwaze espesyalman avèk yon Ayisyen pou ba nou ide l, pou l di nou kòman li viv moman sa a pa bò isit e kòman l ap kontinye viv li, byen ke n konnen gen anpil travay ki fèmen. Deja, nou nan lari an, nou pral eseye wè e kòman nou kapab retwouve yon zanmi. Vwala, e gon zanmi k ap vin la, nou pral wè e èske nou kapab e fè yon ti pale avèk li. E zanmi, kòman w ye? Nou trè byen, gras Bondye, e nou kontan de travay ke w ap fè a. E n ap pase la, nou oblije jete yon koudèy de sa k ap fèt la, paske nou renmen e tout aktivite Ayisyen ap fè, e nou ta renmen konnen plis de aktivite sa. Trè byen, e jodi a nou la, e objektif nou e nan lari an, se yon fason pou n kapab e pote yon mesaj bay e frè ak sè nou, espesyalman ki p ap viv nan peyi Chili, ki ta renmen genyen yon ide espesyalman de kominote a k ap viv moman e kovid 19 la pa bò isi. E jodi a, e kòm w ap pase, e nou wè w, e nou ta renmen ou ba nou enpresyon pou di nou kòman ou menm, espesyalman w ap viv moman sa a pa bò isi. E bon, nou salye tout moun, e zanmi Amani de Chile, 10 10, show lari a. E bon, se yon plezi pou nou, se yon opòtinite ke nou genyen pou ke nou pase vwa nou e nan emisyon an, aswè a, e pou pwoblèm e kovid 19 lan, e se yon pwoblèm e ki ap ravaje lemond, e lè nou wè, lè nou di lemond, nou jwenn moun ap mouri patou e pa bò, e nou jwenn anpil moun gen anpil enkyetid nan mond lan, e aparisyon sa a li menm de kowonaviris lan, e moun yo wè l sou 3 ang, osinon sou 3 fòm. Premyèman, yo wè l sou sa yo rele la pwofesi de Nostradamus, ke misye li menm ki se yon pwofèt fransè, kote misye t ap pale de sa yo rele la pwofesi di dènye tan. E gen anpil moun ki wè se dènye pwofesi misye. E gen moun pou kretyen yo, osinon nou te kapab di pou lè krisyanism, e yo wè mouvman sa, yo wè pandemi sa a, e antanke yon, nou te kapab di yon fen nan mond la. Yo te kapab di la fin di mond ki rive. Men pou lè syantifik, yo wè epidemi sa a antanke yon bagay ki repete d'une manière 100 ans après. Vwala. E, medam, mesye, e jan ke w ap swiv li, e jan ke w ap gade l la la, e Amani de Chile, e show lari a, 10 10. E se pa pou san rezon ke nou di w Amani de Chile, show lari a, 10 10. Jodi a, sanzatann, nou kwaze avèk e yon zanmi e k ap evolye nan peyi Chili, e espesyalman e ki e ap fè yon ti pase e nan lari an, e pandan nou la a, espesyalman pou emisyon an, ebyen, nou retwouve l. Deja, li gentan di w anpil bagay de kovid 19 la, men nou prale pi lwen avèk li. Zanmi, èske w kapab di nou espesyalman kòman w ap viv moman kovid 19 la, espesyalman nan lakou Chili? E bon, e se yon trè bèl kesyon, e nou mouvman e moman e kowonaviris lan, nou te kapab di li parèt sou plizyè fòm. E d'une manière psichik, li afekte nou, paske yo pèmèt ke tout moun antre nan sa yo rele an karantèn. E lè w rantre an karantèn, e ou chita lakay ou nan yon moman ke ou pa t janm abitye, e ou vin pèmèt ke w ap panse. Espesyalman lè w lakay ou, w ap viv san salè, e sa vin pèmèt ke ou panse anpil. E mwen menm, d'une manière psichik, li afekte m. Trè byen. E jan ke w ap swiv li e w ap gade l, e zanmi an di w ke kovid 19 la, li afekte l. Men nan nivo ke kovid 19 la li afekte w, èske w ka eksplike piblik Amani de Chile Show Lari a 10 10 k ap swiv ou, k ap gade w la, E èske se o nivo mwayen ekonomik oubyen èske se o nivo sante, tou sa, èske w kapab eksplike piblik Amani de Chile Show Lari a 10 10 k ap gade w e k ap swiv ou kounye a menm e kòman li rive afekte w? Byen ke deja ou di nou wi, li fè enpak sou ou, men nou ta renmen genyen yon ide pi presiz, pi klè pou zanmi k ap swiv ou, k ap gade yo, kapab genyen yon ide pi byen e de sa. E, mwen, brèf, e m panse se nan tout peyi kote ou genyen yon seri de taks osinon pou peye, se tout bagay sa yo, lè ou pa travay, li pèmèt, li gon efè ke l fè sou ou. Ou jwenn yon efè psikolojik e li gon efè ekonomik ke li vin enfliyanse sou ou. Men, nan moman kote m ap pale avèk ou a, mwen menm, mwen an karantèn. Sinifi ke yo, m an sispansyon de kontra e kote salè ke m pral retwouve a, li minim pa rapò avèk salè ke m te konn retwouve. Ebyen, sa li menm d'une manière mentale, li afekte m. Men d'une manière physique, pa rapò avèk jan pandemi an li menm li ap evolye, men mwen menm gras Bondye nan syèl la, e nou, li pa afekte nou paske nou pako genyen l, e li pako bò lakay nou tou, e nou pa swete li bò lakay nou. Trè byen, e jan ke ou t ap swiv, ou t ap tande enpresyon e zanmi an, e ki t ap di nou kòman li menm espesyalman e li rive pa touche de kovid 19 la, espesyalman nan peyi Chili. Trè byen, e zanmi, nou pral kite w. Nou pral lèse w pou ale, men sou menm pwen sa a ke ou sot pale la a, li rive afekte w, e kovid 19 la, ki konsèy ou kapab bay ak rès frè, sè konpatriyòt k ap evolye anndan kominote a, espesyalman nan peyi Chili? Kòman yo dwe abòde yo de sitiyasyon sa a? E bon, e mwen menm, e sa m te kapab di tout moun, e kowonaviris, li parèt sou yon fòm de yon lòt non, men se pa yon bagay ki vini pou la premyè fwa. Paske lò, si w ap retounen vè listwa, an 1918, pou rive an 2020, an 2019, sa fè 20 an, sa fè yon syèk, yon syèk osinon 100 an, ke kote nou te avèk fyèv jòn, osinon sa yo rele fyèv espanyòl, enbyen, jounen jodi a ki vin repwodui sou yon lòt fòm. Enbyen, kisa moun yo te konn pran ki te pèmèt ke maladi a li menm li pa t ale pi lwen, li pa t fè plis ravaj nan mond lan, se te lave men e pran distans avèk moun ki bò kote w la. Pa egzanp, nou menm nou gentan vyole lwa la paske nou twò pre. Nou sipoze rete respekte yon mèt de distans epi itilize kach nen, kèlkeswa kote lye piblik yo, pou toujou fè yo. E pou tout konpatriyòt ayisyen m yo k ap gade show Amani de Chile, 10 10 show lari a, ebyen, sa m te kapab di w, konsèy ke nou pote pou w aswè a, ebyen, ki pa lòt, respekte tout prensip yo bay yo. Maladi a se pa yon jwèt li ye. Menm jan e d'une manière morale, lè mwen menm mwen pwoteje tèt mwen, enben se konsa mwen menm pwoteje ou menm tou. Enben, lè ou youn pwoteje lòt, se yon ak moral ke li ye. Menm jan e nou te kapab jwenn Emmanuel Kant, qui est le père de la morale, enben misye te fè konnen ke moral la li menm kisa li ye, se le moman mwen menm mwen pa fè w mal, Se pa paske si m fè w mal yo pral arete m, men de an plis m sipoze pa dwe fè w mal, menm jan an tou pou yon lòt moun pa fè m mal. Enben, mwen menm tou, m sipoze pran prekosyon avèk pwòp tèt pa m, mwen menm pou m ka pwoteje lòt moun yo. Enben, se konsa tou, si m pwoteje lòt moun ki bò kote m yo tou, lòt moun ki bò kote m yo kapab pwoteje m. Enben, respekte tout konsiy yo, konsa nou kapab konbat avèk maladi a k ap fè raj dan lemond. Trè byen, e zanmi, e Amani de Chile, e Cho Lari a 10 10, e jan ke nou toujou di w li, nou la on fason pou nou ale nan lari an, pou n al jwenn moun ki pa ka rive jwenn nou lakay nou yo, nou menm, Amani de Chile. E nou la pou nou fè w viv yo. Nou la pou nou fè w genyen enpresyon e pou tande vwa chak moun ki anndan kominote a k ap viv spesyalman nan peyi Chili. Ebyen, jan ke tout moun konnen l, jan ke tout moun toujou ap di l, lari a, li se salon pèp la. Lari a, se la tout moun regle aktivite yo. Lari a, se la tout moun fè akseswa yo. Kit ou rich, kit ou pòv, tèt dwat, moun fou, se la yo regle tout sa ke yo gen pou yo regle. E jodi a, se te yon plezi pou nou te avèk ou nan lari an, pou nou te kapab kwaze avèk zanmi nou ki se Louis, e k ap evolye nan peyi Chili, ki te ba w spesyalman enpresyon l, ki di w kòman li menm l ap viv kovid 19 la. Nou espere retwouve l yon lòt fwa ankò e dèyè kamera nou aprè kovid 19 la pou l di nou kòman l santi l e kijan moman kovid 19 la fini pou li. San ke nou p ap bliye avan menm ke nou ale, pran yon dènye mo nan men zanmi an, spesyalman ke nou kwaze nan lari an aprè midi a. M ta renmen w di piblik Amani de Chile Show lari a 10 10 yon dènye mo avan nou ale. Bon, dènye mo pa mwen ki pa lòt ke travay sa a, m panse ki ase enpòtan e li mande pou ou menm tou pou abòne kanal YouTube lan e pa neglije bay yon like, sa li menm l ap ede w twouve plis enfòmasyon, l ap ede w tou e l ap pèmèt ke staff lan li menm an swa li kapab gen sous denèji pou li ke li kapab travay pou l pote plis enfòmasyon pou ou. Mèsi. Trè byen, se nou menm ki pou remèsye w paske ou pa t dispoze, ou pa t panse jodi an si w t ap avèk nou e nan Amani de Chile Show Lari a 10 10. Deja, se nou menm ki pou remèsye w. Deja nou di w mèsi paske w te aksepte envitasyon nou pou pale avèk nou e aprèmidi a nan Amani de Chile Show Lari a. Well, e zanmi e Amani de Chile e Show Lari a 10 10, ou menm k ap swiv li, k ap gade l. E jan l ye a la, e nou nan lari an nan peyi Chili, jan ke w ap gade l, kòman aktivite yo ye nan lari a, malgre pa gen anpil moun, paske e kovid 19 la li menm, l ap fè enpak li, e l ap fè chimen l jan l dwe fè l la, medam, mesye. Ebyen, pa bliye, se te zanmi pa w la ki t ap sèvi w, ki te dèyè mikwo a, e zanmi pa w la Malabar, trè koni sur le nom Iberson, medam, mesye. E sanzoubliye, E kameramann nou e k ap sèvi nou e New Cendres ki toujou la avèk nou nan tout aktivite ke Amani de Chile ap fè. E pa bliye moun ki patwone show sa e ki rann ke l posib Amani de Chile e TV Show e ki se yon lòt emisyon ki pase sou kanal YouTube Amani de Chile. Pa bliye, avan n ale, sipòte nou ou sipòte tèt ou paske nou sou tout rezo sosyal yo. Deja, nou di tout moun bòn odisyon.